Leve m nan lòt bò a avan yè m wè w chita sou li. Ap menm sot w ap bo Alexis. Ki moun ou ye? Ki jan de moun ou ye? Madanm ou wè, m gen respè pou ou. M gen respè anpil pou ou koz m avèk pitit mwen an, pa kite respè a pase dèyè tèt mwen tande. Kòman ou te wè m ap bo avèk mari w la? Ou gen respè pou mwen cheri paske w merite respè. Moun tankou w ka merite respè? Madanm poze w tande. Gad yon tifi rizyèz mesye. Tè pye m pile. Kòman tè pye m ou pile a? Oh oh. Madanm poze w tande. Ki jan tè lakay mwen kote ki gen respè l ye wi. Ou vini pou vin kraze kay la pou vin pran tout fanmi m, tout kò fanmi m ou leve ou pran neve m ou pran pitit mwen kounye a ou vini pou pran mari m tou. Ou sou ranse m ap pran mari w la, m ap pran neve w la, m ap pran pitit e m ap pase men pran tou. W ap mouri tou wi sè m. M ap mouri. W ap mouri tou. Ou ka plis mouri avan m. Paske w wè kay sa ou pa konn kòman l te fèt. Ase nan bouda w madanm. W ap mouri tou. Ebyen ok cheri. Ou ka mouri avan m. Ou gen dwa pa menm jwi pitit ou a menm. Ou pa konn sa? N ap vanje de sa. N ap wè sa wi. Mwen menm se granmoun mwen ye cheri, m pa pote rad mwen pou bèl twal. E vre, an jan m wè w la, ou granmoun ou ye vre. E ou panse mari w la pa t ap ka pa wè nan mwen? Gade m byen. Konsa, ou panse w pral rive la konsa, pou vin pran tout moun sa pou kraze fwaye m, pou kraze kay la. Trè bèl. Oh. Trè nice. Merci. An pasan m te byen bezwen w la. Men mwen, di m sa w ap di m nan non. Kot Marco vin la? M oblije vin kot Marco sèlman? Bon, se sa paske e li ou gen la, pa vre? Non, se pa fòseman se li. Kot kiyès ke w vini? M jis vini paske m t anvi wè w. Ok. M pral di w poukisa m te bezwen w. Ou te wè m avanyè? Wi, m te wè w lè m t ap pale avèk papa Marco a. Kesyon m ap poze tèt mwen, wi. A kiyès ou renmen? Èske a Marco oubyen a papa l? Avèk Marco, tout moun konnen se avèk Marco m renmen. Men jan nan fason m te wè w avèk papa l la. Non, se pa anyen, se jis yon bagay l ap di m. Yon bagay li t ap di w epi tou l ta pral bo w. A di w panse m pa t wè sa? Non, e pa bo l ta pral bo m non. Ou serye? Kisa l ta pral fè? Se jis yon bagay l ap di m nan zòrèy mwen. Kote zòrèy ou ye? Ok, ann kite sa. Ann pase trè sou sa. Ok? Ok. An pasan. M poko alèz non. M pap ba w manti, ou, èske w santi sa nan mwen? Ou pa santi m cool? Si w gen yon bagay w ap di m, di m li, men pou n alèz. Ou serye? Ya. Trè serye. Ok. Ok, m a gentan pale avè w de sa. Kisa w ap jere a? M pa konprann ou. Sa w gen la menn? Sa Angel ye pou ou? Esplike m. Angel, Angel, mennaj Marco a, mennaj Marco a, m te wè k ap bo avè w nan deyò a la. Kòman sa l ye? Mennaj Marco a, kòman sa l ye mwen an? Ouch, Alexis, w ap enève m. Konbyen tan m gen avè w, Alexis? Oh, m pa sonje men kisa w genyen men. Nou gen 25 an ansanm pou m rafrechi memwa w. Ou sonje kote nou te soti? 25 an? Ti grizèt ou a sot jwenn mwen nan lari a la, li prèske bat mwen wi. Yo, Esther, m rayi lè w ap di pawòl ti grizèt bagay. E Angel mennaj Marco l ye. Mennaj Marco a. Anben wi, men sa ki rapò m gen ladan l? E li menm. M t ap bo? Kote sa, kote sa bay sa? M te jèn m te wè w wi Alexis. Ou pa t byen wè, ou te met linèt la? Ou pa t byen wè non menn. Si w di, si w di. W ap nève m wi Alexis. Ok, tande, tande cheri, ban m esplike w, ban m esplike w. Lè m t ap pale avè l la, lè m te wè w pase avèk H la, ban m esplike w sa m t ap fè. Ou konnen bagay vwayaj la m t ap, m ap planifye pou Marco, pou m voye l ale bagay sa yo. Mwen, m ap di l sa yon fason. Tankou li di m li pa tande, epi m fè yon ti rapwòch pou m di l. Ok Alexis, ou menm ansanm avèk Angel. Kounya la ou di m t ap bo. Ok, nou planifye bagay nou. Ah, ou te wè m t ap bo? Ey, Alexis, Mwen menm ou te wè m t ap bo a? Kòman fè lè m pa la, lè H pa la, Marco pa la e lè a nou de a ansanm. Epi tou, nou de a nan kay, nou de a nan kay epi tou ou pwoche bò zòrèy li pou l tande. E mwen te di w sòti avèk H. Marco li menm e mwen te di l sòti. Kounya la mwen la m chita moun nan vin jwenn li mennaj Marco li vin m resevwa l. Bon ki sa ki mal ki gen nan sa? Wi wap bo avèl. Ou resevwa l wap bo avèl. Pou mizè nou pase ansanm Alexis. Pou e sa sa m wè a la ou pran ou vin met anfas mwen. Ki chita kap tcheke l pase menm li pran 3 nèg nan sèl kay. M oblije di w m gen kèk bagay map jere paske mwen menm se konsa m viv. Se yon ti kòmsi se bwas mwen m fè konsa. Ok. Bezwen m mete w alèz, m mete w alèz. Ya, men ou konn sa, Se jis yon bagay m ap jere nan men mesye a aprè sa. Wè la, m renmen sa. Ou fini men. Se yon bagay trè senp li te ye. Ok. Ya. An pasan genlè Marco poko jere w anyen li menm. Marco? Oh Marco jere m. M te ban m yon ti bagay wi dènyèman la. Ti bagay, kòman l te ye konsa? 50 000 dola. Epi tou di ti bagay. Li pa menm ka fè m 2 semèn menm. Ou serye sa w pa avè l konsa? Oh oh. Pou m regle afè m paske m gen tèt mwen, m gen lekòl pou m peye, m gen afè m pou m regle. Ok, ok, ok. L ap pase vre. Men se ou m renmen. Ou panse ke avan yè lè w t ap manyen m nan. Ou pa panse se lajan w te ka, m t ap di w pou ban mwen pou te fè sa w t ap fè a la? Pou sa sèlman wi. Wi. Fò w te ka ban m yon 2, 3 mil dola la wi. Sa vle di m santi chak lè Marco manyen w e kòb li ba w wi. Konbyen kòb e papa l te gentan ba w la? Non li poko ban m kòb. N ap jere sa yon lòt fason. Men m te gentan santi l manyen w wi. Non, li pa manyen m. Mesi. O wi. Pasan m pap rete non. M prale wi. M te jis anvi wè w epi tou m wè w la. Sa vle di se pa kot Marco te vini vre? M oblije di w sa 2 fwa. Ok. Ben ale non m ka al konn sa. Ben ok, m ale. Banm di pou wè. Avan ya m wè l chita sou H anndan menm kote ou t ap bo avè l la, la m jwenn li chita sou H. L ap bo a H. Moun ap regle bagay ti pèlen men sa m bezwen jwenn nan bagay sa la menm. M rayi lè w di m ap bo a, m rayi lè w di m ap bo avè l la. Ou t ap bo avè l Alexis, kòman ou fè rive konsa Alexis? M pa t ap janm bo avè ti fi a kèt. Pa di m ti bagay kòb sa Alexis ki gentan ki gentan ki gentan fè w pran mennaj mennaj Marco a la nan figi m la w ap bo avè l la nan menm kay la kote w mete m nan. Ou vle m di w yon bagay? Kisa pou di m nan Alexis? M pa t ap janm bo avèk ti sa, ti sa w ap pale de li a ki se Angel la. Pase mennaj Marco li ye, m pa t ap janm al tankou al pèdi respè m devan pitit mwen m al pran l. Kisa fi a genyen? Kisa fi a genyen ke ou menn? Men gwosè dèyè fi a men kisa fi a ou pa konn si se pa van k anndan bouda l. E kounya la ou menm ou fin a ou w ap pede fè vye jalouzi, w ap bagay menn. Van k anndan mouda l, mwen t ap chèche bo l, m pa t wè w nan sal datant lan avè l. M ap esplike l yon bagay. W ap esplike yon bagay nan bouch li, w ap esplike l li. Cheri ban m di w Paul, tande, ou pa, nou pa kab fè pale anpil pou bagay sa. Ok. Gad gwosè pitit nou genyen Alexis. Men antouka, ok, lè w bese tansyon w n a pale. Mwen menm fò m ale pase se bagay machin nan m ap. Non Alex, w ap kanpe la pou w pale avè m pou w di m poukisa w t ap bo ti.